Lè moun ay travay, lè l vin lakay, fò w etann li tou. Se pa sèlman fè manje a, lè l vini pou ba l manje a, non. Ou pa bezwen rete toutouni tou. Poukisa w rete toutouni an? Li wè w toutouni deja, nèspa? Men bay yon ti jòf. Met yon ti bagay tou lejè. Pa bezwen achte yon bagay ki koute yon milyon non. Paske se pa bagay la k pral fè w bèl. Se ou k ap fè bagay la bèl. Ou konprann? Bay yon ti jòf. Kite l retire l pou kont li tou. Ou konprann? Vire tounen sot travay. O cheri, men manje a, men manje a. Pafwa, fò w di cheri, men manje a, men mwen. So, pa sèlman fè manje 24 sou 24, e w wè se bon madanm, ou se bon menaj, ou se bon sesi. Rete tann li tou. Pou prezante w ba li. Toutouni an pa vle di anyen. Men yon ti bagay tou lejè. Kite l fè yon ti travay tou. Pandan w ap bay tiz. Yes, ou kapab. Come on. Look at this. Alright. Èske nou konprann? Lè nou gen mari nou, nou pa bezwen 24 sou 24 ap fè manje pou nou pwouve l ke nou renmen l. Epi lè l vini, nou santi manje, nou santi grès, nou santi sesi. Li kapab fè manje tou pou ou. Ou pa bezwen fè manje tout tan pou li. Rete toutouni pa vle di, oh God, oh sesi. Non, li wè w toutouni deja. Ou konprann? Lè l vin sot travay, rete tann li devan pòt kay la. Lè l antre, kite l wè w konsa, bay yon ti travay pou l fè. Ou pa bezwen ret toutouni. Rete konsa. Menm jan avèk Queen Esther. Kite l fè yon ti travay tou. I'm serious. Ou konprann? Ou mari ou, mennaj ou, nèg la w avè l la, moun nan w avè l la. Ou konprann? Li vin sot travay, li louvri pòt la. Epi lè l parèt, li ta wè w konsa. W di, hello my love. Kijan travay la te ye? L ap reponn ou men l ap fikse w. L ap di waw. Èske w konprann? Al eseye l. Lè sot travay jodi a eseye l. Pou wè kijan. Pou wè diferans lan. Degaje w. Mwen m ap ret tann wi. Prèske lè. Se Queen Esther, one love. Ale sou YouTube. Tape Queen Esther Working e subscribe sou non m. Thank you.